Bonjou, bonswa, sa depan de lè nou pral gade m nan, sa depan de lè nou pral tande m nan. Mwen pote yon ti konsèy tou kout pou nou mesye yo. Yon ti konsèy m pote tou kout pou nou. Mwen pote yon konsèy tou kout pou nou. Sa depan de lè nou pral gade m nan. L ap bon pou nou anpil, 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 anpil. L ap sitèlman bon pou nou, n ap mande m pou m reban nou videyo chak jou, chak jou, toutan. L ap bon pou nou, nou pral fè esèy la, l ap vrèman bon pou nou. Konsèy mwen te ka pote pou nou mesye yo, si yo, pa egzanp, ta gen nan nou k pa gen mennaj oubyen madanm, yo p ap viv menm kote avè nou, piga nou rete san nou pa fè esèy a tèt nou, kòmsi nou ta bezwen manje yon ti manje kreyòl, se fanm kreyòl k ap pale avè nou, nou ta bezwen manje yon ti manje kreyòl, nou ta bezwen manje, nou ta bezwen bwè yon ti ji, l ap ede nou anpil nan sa mwen pral di nou an. Konsèy mwen te ka pote pou nou mesye yo, se a mesye yo m ap pale. Konsèy mwen te ka pote pou nou, sa m te ka di nou, se tankou n ap pale, m pral pale de po pouri, ji po pouri, m pral pale de ji an. Mwen kòmsi m ap fè tewori avè nou, pratik la dèyè, e m ap ban nou pratik la. Yon ti erè k pase k fè m p ap tou ban nou pratik la. Paske mwen manke yon bagay. Mwen manke yon bagay. Ki fè m p ap tou ban nou pratik la. Men m gen tout bagay, mwen manke yon bagay. Li la wi, kòmsi li vin nan moman li vin pa enpòtan, nan moman m pral fè sa m gen m pral fè a, epi yon erè pase, li pa ka fè l. Mwen al pale de po pouri. Po pouri a ki sa li ye? Se ji. Mesye, po pouri a ap ede nou anpil, l ap ede nou anpil, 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 anpil. Sitou pou nou menm ki renmen fatige, n ap leve a 4 è di maten pou n al travay, li 5 è apremidi nou pa, nou poko ka rive lakay nou, lè nou vini nou ta jwenn yon ti po pouri, e nou pa konn kòman pou nou fè l, e nou ta renmen bwè l, nou pa konn kòman pou nou fè l. M ap esplike nou, e m ap, jan m ap ban nou l nan, depi n al eseye, nou pa ka pa ganye, n ap ganye, n ap kapab fè l. Ou p ap met anpil, ji po pouri pa mande pou met anpil. Se, sa depan de sa w pral fè a. Sa w ap bezwen pou fè yon po pouri, w ap bezwen premye, w ap bezwen yon kawòt, w ap bezwen yon grenn kawòt. Dezyèm nan, w ap bezwen yon pòmdetè, depi pòmdetè a pa gwo, li mwayèn, w ap bezwen 2. Sa depan de blender w la, genyen se youn l ap pran, paske w pa ka met anpil. Twazyèm nan, w ap bezwen manyòk, se yon bout manyòk, oubyen 2 bout manyòk. Pou fè yon blender ji, ou p ap bezwen anpil, si w met anpil, l ap tounen labouyi nan men w. W ap bezwen, premye, m rekòmanse pou ou, w ap bezwen yon grenn kawòt. Dezyèm, w ap bezwen pòmdetè. W ap bezwen manyòk. W ap bezwen espageti. W ap met yon ti kal de chak, ou p ap met anpil. Si nan moman w ap ou fin mete l, apre w ap mete l nan blender a. Men premye sa w ap met anba blender a, w ap mete glas. Glas moulen, pou l pa kraze blender a. Lè w fin mete tout bagay sa yo, kawòt, pòmdetè, manyòk, espageti, 4 bagay sa yo, w ap bezwen yon ti pistach. Pistach la bon pou nou anpil le maten. Ou ka manje pistach la, pistach griye, ou ka manje l. L ap bon pou nou anpil, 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 mesye. L ap ede nou. Kawòt la gen engredyan pa l, manyòk la gen pa l, pòmdetè a gen pa l, E espageti a gen pa l, li gen anpil vitamin, sitou pou manyòk la mesye, l bon pou zo. Wè lè nou fatige, anemi, manyòk la bon anpil pou zo. Manyòk la bon anpil pou zo. Sa n ap bezwen ankò, apre nou fin mete pistach la, nou fin gen tout bagay sa yo, n ap bezwen pistach la pou nou mete ladan l. Li remoutan, e l fè ji a byen remoutan, li bay anpil fòs. M konn tande moun ap di, kòmsi lè w mete pistach la nan ji a, se yon lòt efè l fè. Se pa vre! Se mesye yo k ap voye moute, medam yo k ap voye moute, l pa fè anyen. Sa senpman se yon ji ki bay fòs, l ap bon pou nou anpil, anpil. Nou p ap bezwen anpil bagay pou nou mete. Yon egzanp, ou mete yon grenn pòmdetè, yon grenn kawòt, kawòt la p ap si tèlman fè l pwès, yon grenn pòmdetè, e pòmdetè a avèk manyòk la, avèk espageti a ki fè ji a pwès. Aprè w ap bezwen lèt pou blende l. Epi w ap lage yon ti pense sèl tou piti, kòmsi lè w ap bwè ji an ou pa mete kòmsi yon pense sèl, e kòmsi w pa fè ji. Ou fè yon dlo. Pa gen yon ji w ap fè ou pa beni l avèk yon sèl. M ka bwè ji zoranj la, m pa beni l a sèl. Men pa egzanp, si m ap fè yon ji kosòl, m sipoze beni l avèk yon grenn sèl. Gen moun ki di lè w beni l, gen moun ki pa konn ki efè l fè, men gen moun ki di w konsa yo pa met ji, yo pa met sèl nan ji. Se pa vre ditou, se pa vre ditou, ditou. Se konsèy sa m pote pou nou mesye, mwen pap pale anpil, mwen di nou m ap, e kòmsi se tewori a m fè avè nou jodi an, mwen esplike nou men kòman pou n al eseye fè ji an. Sa k fè m pa moutre nou, tou moutre nou ji an, se paske blendè m gen yon ti poko pwoblèm, li pa gen anpil pwoblèm. Semèn nan m ap reyalize sa, se nan kouran sa pase, m ap reyalize sa, m ap ban nou ji a jan nou merite l la. Mwen esplike nou tewori a, pwatik la dèyè. Se fanm kreyòl k ap pale avè nou. Nou mèt eseye fè ji an, l ap bon pou nou anpil, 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 anpil. Depi w fin leve lematen, w bwè yon vè dlo, apre sa w ta bwè yon vè ji sa dèyè l, wè, menm ke w fè jounen an san manje nan travay ou, ji an ap kenbe w anpil anpil. E nou pa konn sa k fè l ap kenbe nou anpil. Pistach la nou met ladan l lan. Se sa k ap kenbe nou anpil anpil. Nou mèt eseye, Fanm Kreyòl pote konsèy pou nou. M ap toujou la pou m ban nou konsèy, pou m pote bèl ti konsèy pou nou. Pa bliye abòne, pataje, epi gade, nou mèt gade videyo yo, epi l ap enterese nou, l ap vrèman, vrèman, vrèman enterese nou. Mesye, depi nou pa ta gen fik pou ta fè l pou nou, mwen menm mwen pote konsèy la pou nou, m pibliye l ban nou, nou menm n ap eseye pou kont nou, pa gade sou fi, sitou gen fi kounye yo k parese pou yo fè ji bay mari yo, pou yo fè ji bay mennaj yo, nou menm mwen pote konsèy la pou nou jodi a, pa bliye abòne avèk chanèl Jouna Gedeon for Life. Pa bliye pataje. Mwen kontan wè nou e m kontan tande nou, m kontan wè moun ki pral gade videyo sa e l ap pote anpil, anpil, anpil vitamin pou nou. Lè nou fin li l, nou bwè l, nou fè l, nou bwè l, l ap pote anpil vitamin pou nou. Pa bliye zanmi m yo, abòne ak chanèl la. Pa bliye. M pa ka kite nou konsa, fò m lage yon bagay pou nou. Li p ap fè cho cheri, ji sa ap glase. Lè w fin bwè ji sa, w ap dyaloge anpil e anpil, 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 anpil. W ap jwenn anpil vitamin C, D, C. W ap jwenn anpil ladan l. Pistach la ap vrèman ede nou. Depi w fin bwè ji sa ou nan travay ou, pa ta pot manje, patwon an pa ta ba w manje nan travay ou. L ap ba w yon fòs pou w rete, sitou pou pistach la k ladan l nan. Sitou si nou menm k ap travay se kanpe nou kanpe. Travay peyi etranje pa gen chita, se kanpe. Ok Jan. Ok Jan. Pa bliye abòne a chanèl Jouna Gedeon for life. Pataje, abòne zanmi m yo m renmen nou anpil anpil anpil. Mwah love you.